Timoun! Men kaka. E padon. Men zen. Ban m rele l ankò. E ba w kouri fè. Sa m ap fè a e l ou fè tou? Yo bay vag non men. Oh, sa vwa w gen l chanje a. Bay vag, ok. Relax. That's cool, man. That's cool, ok. Bon, kounya w ap pale nòmalman epi vwa w gentan chanje. Sa w gen? Bro, that's cool, man. Paske yo, m gon bagay m pa konprann, man. Ou se... Antouka, kite sa. Ou serye? Kite sa, man. Bay vag, ok. Bay vag. That's cool. Non, mwen ap kriye. Bon, e tòg ou ye, e dji gason yo, pa k ap kriye si yon fanm di l kite w. Bon. Bon, m gad. Bon, m rele w sou call video. Pa eseye, pa menm eseye fè sa w ap fè a menm. Ok. M ap rele w sou call video m wè vizaj ou. Tou pa menm eseye menm. Non, talè. Ou serye? W ap kriye tout bon? Bay vag, ok. Èske w tande m tou m ap kriye la? Men m tande vwa w tankou yon moun k ap kriye. Bon, m gade m wè. Bay vag, man. M ale, ok. Talè, talè. Then I toujou listen. Bòn kontinite, ok. Oh! Talè, talè, talè. E bon w pi fache pase m. Antouka. E sa m ap di wi, ou te bezwen sa w pa t wè kòman pou te di m ni, ou fache pase m, pa vre? Oh. Ou chwazi pran wout ou. Sa m ka di w? Oh, gad lavi, ou te bezwen. Non sèlman ou pran wout ou e chak fwa m ap eseye pale ansanm avè w, ou pa menm tande, right? Ou seryez, right? Oh. Antouka. Ou te bezwen sa tou, ou pa t wè kòman pou te di m ni. Kòm mwen di w li, ou tou pran desizyon an tou. Antouka. Ou sèlman antouka, antouka, antouka. Pale, fò pale tou. Oh oh. Kisa w vle tande nan bouch pa m? M vle w tande w k ap pale. Ou vle tande m k ap kriye, Dadou pale, Dadou konnen m renmen w anpil, Dadou pa fè sa, cheri doudou. Sa w bezwen tande, right? Se t ap ankò mye. Se t ap ankò mye ke yon eksplikasyon, ke tande vwa m k ap eksprime oprè de ou menm, kisa mwen fè w e kisa m pa fè w, e w di m ou pa dwe m eksplikasyon, e alò, sa krim nan pral di pandan ou pa dwe m eksplikasyon? Antouka, ebyen ok. M kanpe sou desizyon m, so se te yon reyèl plezi. Bye. Antouka. Yeah, bye bye. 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 Ban m rele l ankò ti bout talè. Kè loulou de dada doudou. Yeah, hello. Kisa ankò la? Cheri son prank wi. Ou pa serye, ou pa serye man. Ou fenk leve nan kabann bon. Ebyen si m, ebyen kiyès m ka prank? Si m pa prank ou. Ok, paske ok, paske ou konnen se premye apèl le maten ki fè w fè sa. Paske ou konnen, bon, kounya kòman, ok, kòman jou, kòman, ok, kòman, kòman ou panse ou debite jounen m a pawòl sa w di m nan la? Jounen w ap byen cheri paske m tounen rele w pou m di w son prank e sorry. Ba yon moun yon kalòt apre sa di l eskize, panse doulè a efase. Enben w ap remèt. Kounya la gad cho tou man. Dadou pa feel li, m pa like li, pa fè m sa ankò, m pa renmen l. Enben w ap remèt mwen kalòt la bebe? M pa renmen l. I'm so sorry. Dezole ok. Dadou pa serye non. Dezole. Antouka, ou gentan manje? Ya, mwen manje ou menm? Ya, mwen manje. I love you. Love you too. Ou genlè tap, te gentan ap kriye. Ou genlè tap kriye. Ou genlè tap kriye. Ou kriye. M gentan ba w ti, tande, e pa kriye m kriye bebe, tande. Tan ou konnen m pa nan call video, m gentan ba w ti vwa. Ou konprann? Pou m wè reyaksyon w sou seri a, a tout m ba w ti vwa kòmsi yon moun k ap kriye ou stil ret la menm di oh. Non, serye. Non, ou konnen nou menm gason nou gen ti may nou apa. E vòlò ye, ou pa tap kriye vre?